Mahalaleel. La bataille est dure, mais le Rédempteur nous donne une armée qui est toujours vainqueur. Nou kapab konte sou li. Ou konnen nou an dèy paske nou pèdi pitit nou. M pa vin repwoche w, men m vin atire atansyon w sou yon fèt. M espere ke Bondye pa kite m pale anpil, paske gen anpil pou di. Nou fè anpil erè ann Ayiti. Legliz la tou fè anpil erè, li bliye le ekkaleo. Labib te di nou, sortez du milieu d'elle, mon peuple. Men nou bliye sa. Nou goumen pou nou panse menm jan avèk yo. Nou goumen pou nou pale menm jan avèk yo. Nou goumen pou nou sanble avèk yo. Nou goumen pou nou fè tout sa nou wè yo fè. Twò souvan, nou pa sonje ke nou se des ambassadeurs ki resevwa lòd nou yon lòt kote. Nou an tranzit sur la terre, se pase n ap pase, men depi jou nou te fè la prière de repentance, nou te aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl nou, nou anwole nan yon ame. E se sa nou tout bliye. Nou itilize, nos armes de combat ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Epi nou ret a sa, kòmsi nou met nan tèt nou, sèvi Bondye se goumen a dyab. E se sa yo montre nou. Chase Jezabèl, pilonnen Satan, fè makak. E jodi a, sou tout sèn teyat ki genyen, pa genyen k ka rive nan nivo pwotestan k ap fè makak. Paske n ap pase akote de la verite. Men sa k pi tris, se ke gen de lidè ki gen konesans e k ap kontinye trennen pèp la nan inyorans. E Labib kontinye ap di, Mon peuple périt faute de connaissance. Mwen santi m revòlte lè m wè kijan legliz de Jezi Kris la pa kapab fè pwogrè ankò. Mwen konprann yon bagay, mes bien-aimés, lajan pa fè legliz pwogrese. Mwen konprann yon gwo bagay, mes bien-aimés, lajan pa fè legliz pwogrese. Lajan pa fè kretyen pwogrese. Okontrè, lajan fè nou tonbe nan letarji. Depi nou gen nan men nou, nou twò okipe, nou pa gen tan pou n adore. Nou pa gen tan pou n priye, nou pa gen tan pou n chèche la sanctification. Men, byeneme, m dekouvri yon bagay ekstraòdinè. Pou yon kretyen rive nan yon stad pou l gen nan men l epi pou l rete li menm, epi pou Bondye gen premye plas nan lavi l, se sèl Bondye ki ka fè sa. Se pa esplike m ap esplike w m vin rayi lajan non. M ap esplike w ke Bondye ka fè lajan pa mèt ou. Bondye ka fè se ou k mèt lajan an. Twòp moun kite lajan sèvi avèk yo, menm nan levanjil. Anpil lidè ap preche yon levanjil yo rele abondans, men kisa nou konstate? Legliz yo toujou ret pòv, men lidè sa yo toujou vin rich. Jèn yo tout lajounen. Pastè 1000 pitye ki pa janm konprann ke Letènèl travay 6 jou, ke moun yo lè yo leve se travay pou y al travay, yo ouvè pòt legliz yo chak jou epi y ap fè ofrann. Yo vin plen lajan. Tout pitit yo nan peyi etranje, men pòv yo devan yo ap mache chache lajan tout kote pote ba yo. Tout moun k ap preche kesyon abondans sa yo, yo vin rich e prèske tout moun ki nan legliz yo vin pòv. E ofireyamezi ke bagay sa ap pase, lafwa ap diminye. Paske gen yon pakèt bann moun ki tande mesaj la, epi yo kouri dèyè abondans la, Bondye se yon Dye dabondans, men moun ki kouri dèyè lajan, e pa dèyè Bondye w ap kouri, se dèyè lajan. E konsa, mesaj ki pou fè w grandi a, yo pa preche l. Mesaj ki pou fòme w, ki pou konstwi w, ki pou fè w vin yon òm fè, yon fanm fèt. Jan 1 Korentyen 13 di a, li pa preche. Paske tout moun ap di nenpòt bagay, men Bib la fèmen. E kòm nou se yon pèp inyoran, menm anndan legliz, nou menm tou legliz, nou patisipe nan tout erè ki fè peyi a tonbe nan sa l tonbe la. E maten an m vle trè politik avèk ou. Paske lè yo te di Jezi Kris, yo vle pou nou peye enpo, kisa pou nou fè? Se te yon kesyon politik. Jezi Kris te reponn politikman, bay Bondye sa k pou Bondye, bay Seza sa k pou Seza. Lè yo vin di Bondye, men nou jwenn fanm nan ap fè adiltè, se yon kesyon politik pou yo te ka fini a misye. Misye pa antre nan lojik yo non. Li ta mande, men kote gason l t ap fè adiltè avè l la? Yon sèl moun pa ka fè adiltè. Kouman nou fè se li sèlman nou mennen? Si w fè sa, w antre nan yon diskisyon malsen. Jezi Kris gade moun yo nan je, enpi l kòmanse ap ekri tout peche yo. Epi l di moun ki san peche a, frape l anvan. Ou vin poze l yon kesyon politik, paske si l di se pou yo lapide l, kote jistis w ap preche a, kote gras w ap preche a? Si yo di kite l vivan, e lalwa ki di sesi sela, kisa w ap fè avè l? Yo vini pou yo pran n nan pyèj, enpi l reponn yo politikman, ke moun ki san peche a voye premye wòch la. Men byeneme, Jezi Kris n ap sèvi a fè 33 zan sou latè kòm yon gwo politisyen. Kòm yon pi gwo politisyen ke tout politisyen ki genyen. Misye ouvè pwòp bouch pa l nan Matye, li di, Je ne suis pas venu apporter la paix, mais, repete l pou mwen, bann mechan. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Je suis venu provoquer de la division dans les familles, dans les foyers. Sa vle di, m vini pou m divize lemonn an de kan. M pa vini pou m fè tout moun fè yon sèl. M vini pou m divize lemonn an de kan. Sa k pou lalimyè, yo pou lalimyè. Sa k pou lètenèb, yo pou lètenèb. Alò, chak moun bezwen pran pozisyon l klè devan Bondye. E se lè sa w ap vin yon nasyon. Se pou chak moun aprann pran pozisyon l klè devan Bondye. Pwotestan antre nan ipokrit menm jan avèk le rès di mond. Nou ladann, nou pa ladann. Se nou, se pa nou. Rat mòde soufle. E se bagay sa yo k fè legliz la divize, vin jan l divize a. Moun prèske pa ka di amèn nan legliz. Yon mesaj ap preche, nou tout nan menm manmèl la, men gen anpe k di amèn, gen anpe k di hum. Poukisa? Paske anpil moun anndan legliz pa mache dèyè lapawòl, se dèyè moun yo mache. E menm mwen di w, tout moun k ap mache dèyè moun, se moun k ap mache tèt anba. Si w vle leve tèt ou, w ap tande laverite. E legliz la ka vin yon sèl legliz. Paske se yon sèl pawòl k ap pale ladan l, se la parole de Dieu. Moun pa gen dwa divize sou la parole de Dieu. Ou ka divize sou opinyon. Ou ka divize sou opinyon. Men ou pa kab divize sou la parole de Dieu, paske cette parole est oui et amen. Se sa k fè pakèt moun ki pa konvèti nan legliz yo, yo vin tounen yon pyè dachòpman, yo anpeche legliz la grandi. Paske legliz la gen yon jan pou l grandi, nan yon omojeneyite pou nou sanble. Nou tout p ap janm menm jan, men nou tout ap kwè menm jan. Sa nou rele elit an Ayiti yo fè nou fè anpil erè. E gen anpil Ayisyen ki antre nan bagay yo de bòn fwa, de bòn volonte, de bòn konsyans. Yo konprann se yon bon bagay y ap fè, epi se touye y ap touye tèt yo. Isi a, nou pale de peche pèsonèl, nou pale de peche kolektif, nou pale de peche nasyonal. Anpil peche nasyonal fèt. Daniel chapitre 9, sèvitè a di, nous avons péché. Paske Israël an antye te antre nan dezobeyisans. Menm jan jodi a, Ayiti te dwe di, nous avons péché. Paske nou, majorite nan nou antre nan dezobeyisans ekstrèm. Nou kite moun yo fè nou fè tenten. Angiz nou swiv la parole de Dieu, n ap swiv loksidan. Kisa Ameriken panse? Kisa Lafrans panse? Kisa Kanada panse? Kisa la Dominikani ap di? Kòmsi nou kondane pou nou pèp de restavèk. Maten an m vle raple w Jezi Kris te mouri sou lakwa pou ou tou. Ou pa oblije restavèk pèsonn, ou kapab gen kontak dirèk avèk Bondye. E Bondye sa w ka gen kontak dirèk avèk li a, yo rele l Letènèl dèzame. Ame a se pa mitrayèt sèlman, gen mitrayèt ladan l tou. Ame a se pa gè bakteryolojik sèlman, men gen gè bakteryolojik ladan l tou. Ame a se gè ekonomik. Ame a se. Majorite moun ki nan Mahalaleel al lekòl. Anpil moun di Claude se yon gras ou genyen dèske w ap dirije legliz sa a. Men mwen menm mwen reyalize nan klas mwayèn se la k gen plis rebèl. Paske plis moun konn li ann Ayiti se plis moun pa ka pale avè l. E maten an m vle di w, lè yon moun kanpe dèyè chè a la a, fò w pa konprann se avèk li w ap pale, fò w pa konprann se li k ap pale avèk ou. Pa bliye ke Bondye rele moun sa yo dè anvwaye, moun yo vini pou yo di w pawòl Bondye. Nou pa nan tan ankò pou Bondye desann pou l vin pale avèk ou, men il parle à travers les prophètes. Il parle à travers la parole de Dieu, la Bible. Il parle à travers les prédicateurs sélectionnés sur le volet par le Saint-Esprit pour bâtir cette fiancée qui doit se présenter devant Dieu sans tache ni ride. Men se pou w kite yo fòme w. Paske lekòl yo touye w, yo aprann ou larezon, men yo pa janm devlope lafwa lakay ou. E anvan ti krik ti krak ou sou diskisyon. Ou pa konn fèmen zye w pou kite Lesentespri kominike avèk ou. Maten an m di w on bagay, Bondye rele w paske l renmen w. Se li menm ki rele w ki fè w la. Si l pa t rele w, ou pa t ap la. Si l rele w, ou la, lè l pale avèk ou, se pou w tande. Sonje sa l di nan Psaume 24. À l'Éternel, la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Sètadi, tout sa k sou latè, tout moun ki sou latè, se pou Letènèl yo ye. Ni mechan yo tou. Paske nan Bib la mwen li, Dieu a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du malheur. Kite Bondye egize sajès ou pou w vin konprann. Sispann tande sa moun ap di. Sispann swiv moun, tande Bondye. Pa gen peyi san lame. Kisa m di la? Letènèl konnen sa. Pa gen inivè san lame. Pa gen kosmogoni san lame. Nou gen savan nan legliz la. Mwen menm m pa anyen. Men depi legliz, depi jenèz, nou wè rekonesans kesyon lame a. Letènèl pa jwe. Paske lame se defini kòm yn fòs konstitiye antan ke garanti de sekirite. Pa al chache l nan lòt liv pou w jwenn li konsa. W ap jwenn menm bagay la, men nan nenpòt lòt jan. E se privilèj Bondye ba ou. Ame, se fòs konstitiye an vi de garanti la sekirite. Letènèl konnen kijan bagay la ye, lè l fin fè tout kosmogoni an, li enstitiye lame l ladan l. Alò, ou menm ki sou latè, ki kite moun ap pase w nan tenten, reprann nou. Gen anpil traktasyon k fèt pou yo te kraze lame Dayiti. Anpil moun kontan lè lame a kraze, e kounye a bagay la vin yon sijè de diskisyon san eseye de ryen konprann. Nou kite emosyon mennen nou. Lame a pa bon, lame a pa bon, se pou yo touye yo, lame a pa bon, lame a pa bon. Gwo chèf yo dakò pou yo kraze yon enstitisyon fòt, sèl enstitisyon fòt ki te gen nan peyi a. Nou pa janm rezone, paske serebral nou, tèt nou, rezon nou pa fonksyone, se emosyon nou, se yon bagay pa bon, retire l, yon bagay pa bon, jete l, men ak kisa n ap ranplase l? Makout, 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 makout. Mwen menm mwen wè yon pakèt bann viktim ki prezante tèt yo kòm viktim, alò se moun ki t al nan lagè epi yo pèdi batay. Kounye a tout ap fè fim paske yo gen kòb pou yo montre kouman Divalye t ap touye moun. Tout moun sa yo se moun ki te vin pou touye Divalye. Pa gen youn ladan yo ki inosan. Alò si ladan yo gen ki ret atè, se Divalye ki responsab. E si jodi a, nou pa gen yon chèf, gade kijan moun yo mete Estime deyò nan peyi a. Estime pa t janm manyen pèsonn, paske l ap fè devlopman. Podyab malere a. L ap fè devlopman, li pa janm manyen pèsonn. Yon bon maten, Maglwa sot nan kazèn nan, li travèse, li di Estime, ey, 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 epi l fè yo mare misye. Kilès moun ki ka di kisa yo te repwoche Estime? Pèsonn moun pa janm konn kisa yo te repwoche Estime. Maglwa annèk parèt, li di l sòti la a. Ou menm nan tèt pa w, kòm malere, ou panse se lame Dayiti ki t ap fè koudeta yo toutan? Ou pa kapab konprann ke tout koudeta yo te kòmandite. Alò se Maglwa ki te leve pou kont li. Epi kou l fin mete Estime deyò, Estime pati al an Frans, epi li menm kisa l fè? Li envite dènyè kras boujwa ki gen nan peyi a, l ap fè bal nan palè tout lajounen. Lè l rele Duvalier, pou Duvalier vin travay avèk li kòm minis de la sante, paske Duvalier te sekretè deta de la sante sou Estime, Duvalier di, men, ou pa ka mande m sa? Bon, nèg la pa fè anyen, gad sa w fè nèg la. Kounye a w vle pou m al travay avèk ou, sa vle di sa w fè a, m dakò avè l? E depi lè a, Duvalier oblije antre nan mawon pou jiskaske Magloire pa prezidan ankò. M pa janm tande pèsonn moun ap di sa an Ayiti. Men tout moun ap pale de Duvalier. Kisa y ap di? Duvalier te sesi, Duvalier, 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 Duvalier. Epi lè w ap gade yo, tout se moun ki t ap finanse kamoken, tout se moun ki t ap finanse koudeta. Men nèg la fè 13 an sou pouvwa a, li deranje 13 koudeta pou l te ka ret la, pou l te fè yon revolisyon politik, pou ti bway la te kapab fè yon revolisyon ekonomik. Tout moun yo fè tèt yo pase pou viktim, men tout moun yo se moun ki te vini pou yo touye nèg la, nèg la touye anpil ladan yo. Fò nou jwenn yon moun pou di nou sa yon lè, paske quand l'histoire est écrite par des vaincus, se moun k ap jemi, mizè yo te pase sèlman n ap tande, men fò nou tande moun ki te la, ki pa ni venkè ni venki, men ki de moun ki vécu l'histoire, ki konnen kisa bagay la te ye. Bagay la, se ke lè yon nonm lakay ou, yon lòt vini pou l vin desann ou, si w desann ni anvan, ou pa responsab. Claude se tonton makout. An verite, pito m tonton makout, tan m zenglendo. Paske jodi a, peyi nou an pa dirije. N ap pede rele bagay yo vòlè, men se des terroristes. Salomé Charles mouri yè, ce n'est que le commencement de la douleur. Si Bondye pa fèmen nou anba, tout moun ap di m, Claude, mete w a kouvè, Claude, mete w a kouvè. Mwen menm, mwen li nan Bib la que mes jours sont comptés par l'Éternel des armées. Pa gen okenn moun ki gen dwa sou vi m si Letènèl pa ba l pèmisyon. E mwen di moun nan, si l tire m anvan, se yon viktwa. Paske m pare pou m al nan syèl. M pa pè pèsonn. M pa pè lanmò tou. Moun pa bezwen pèdi tan yo gen pitye pou mwen. Lè w ap priye pou mwen, pa mande Bondye pou m al kache, paske m pa rat, m p ap al kache ankenn kote. Mande Bondye pou m gen kouray pou m kontinye di laverite jiskaske l rele m. Paske m p ap demòd. Peyi m pa t konsa. M te gen yon peyi moun te gen dwa mache. M konn sot Pòtoprens a 10 è di swa a pye. M fin manje fritay. Lè m fini, m monte Petyonvil a pye m al dòmi. Nou pèdi peyi nou. La CIA, pa gen moun k ap travay avèk li. Gon pakèt bann moun ki nan CIA an Ayiti. Yo tèlman wè se yon bagay de prestij, blan an pa vle moun konnen si l nan CIA, ti Ayisyen an kontan pou yo konnen l ap travay a blan an. Pa plen moun ki nan FBI an Ayiti la? E gwo plase wi, gwo boujwa, gwo nan makèt, gwo ansyen jeneral, yon pakèt bann gwo nèg ki konprann yo gen dwa de vi e de mò sou tout moun. M ap eksplike w, se Letènèl ki bay moun souf, se Letènèl ki retire souf. Nenpòt moun k ap chita yon kote pou l ap reflechi, pou l konn kilè l ap vin touye moun, Letènèl ka koupe souf li. Paske Letènèl te di nonm nan move rich la, et si ton âme t'est redemandée? Tout grenye m plen, kounye a m pa gen anyen pou m fè ankò, mon âme vit, banboche, repose-toi. Anpi Letènèl di l, aujourd'hui même, ton âme te sera redemandée. Tout bagay ou sanble yo, kisa w ap fè avèk yo? E mwen menm, mwen di w se pou sispann tranble. W ap mouri jodi, w ap mouri demen. Ou bezwen mouri vyeyès? M gen 72 an, m gen doulè nan tout kò m depi kounye a. Jezi Kris vini, l fè 33 zan, l monte monte l al fè wout li. Pa gen okenn moun ki vin fè matyè sale isi. W ap goumen pou w pa mouri, w ap mouri kanmenm. Enben, mouri tankou moun. Letènèl konnen enpòtans lame a. Li fè inivè li, li te konnen ap gen pakèt bann agresè k ap vin jwe. Mwen vle di w la création est un système. Ou konn sa k rele ekosistèm? Nou tout la konn li pase m. Se tout bagay ki nan sistèm nan yo rele konsa. E se youn avèk lòt ki fè ekilib sistèm nan. Lè youn pa la, sistèm nan toujou dezekilibre. Gade nan Jenèz chapit 2 vèsè premye pou wè kisa Labib di. Letènèl rekonèt lame. Non sèlman istorikman se lame endijèn ki te ba nou peyi nou, men Letènèl rekonèt lame. Poukisa pou moun yo rete pou yo fè yon dezòd, pase etranje vin di yo lame a pa bon? Pase boujwa yo, yo vle pou yo fè sa yo pi pito nan peyi a, fòk yo te detwi lame a pou yo ta gen espas pou yo fè sa yo vle. Jenèz chapit 2 vèsè premye, kisa l di? Ainsi furent achevés les cieux et la terre avec toute leur armée. Système de défense automatique garanti. Se poutèt sa k fè moun yo bezwen, depi an 1970, moun yo vle vyole atmosfè la pou y ale nan lòt planèt. Men se paske Letènèl te mete defans ki fè bagay sa a pa fèt. Alò nou menm, nou ret la, nou wè ame a kòmsi se moun k ap tire kout fizi. Comme pour montrer qu'il ne s'agit pas seulement des éléments de la nature, dans Genèse chapitre 21, verset 22, allez regarder avec moi, la Bible dit, en ce temps-là, Abimélec, le roi, accompagné de Picol, chef de son armée, parla à Abraham. Genèse 21. Abimélec a déclaré à Abraham, Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Abraham lui-même, il avait son armée. Il est le père de la foi. Et moi, je vous dis ce matin que Dieu dirige directement les armées des cieux. Qu'est-ce que j'ai dit? Même s'il laisse les hommes faire, mais il a le pouvoir de décider à qui sera la victoire. Il a dit très bien que ce n'est pas le cheval qui donne la victoire au cavalier. Dans Ésaïe chapitre 43, Il dit, qui a mis en campagne des chars et des chevaux? Une armée de vaillants guerriers soudain couchés ensemble pour ne plus se relever, anéantis, éteints comme une mèche. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Mesye yo te gen lame a, yo te kontwole peyi a. Si w sot isi a, ou pral yon lòt kote, lè w rive se pou w pase nan pòs, pou w di kiyès ou ye, kote w soti, ka ki moun ou prale, kisa w pral fè, konbyen tan w pral fè. Epi y ap tann ou tounen pou fè menm egzèsis la ankò anvan w tounen lakay ou, pou yo si ke w pa t vin fè dega la a. An 86, lè dezòd pete nan peyi a, nasyon an te ankò entèlijan, paske tèt li potko fin lave. Li te òganize brigad de vijilans pou l te pwoteje tèt li. Lè yon enkoni parèt nan yon katye, se pou esplike sa w bezwen. Paske peyi a pa an sekirite, si yon enkoni parèt, se pou di sa w bezwen. Jodi a, kesyon brigad de vijilans nan peyi a se yon nesesite. Si yon moun se pa nan katye a w rete, ou pa ka vin met dife nan katye a. Si yon moun se pa la w rete, ou pa ka vin boule kawotchou la. Ou pa konnen konbyen moun ki gen opresyon, ou pa konn konbyen timoun ki la, ou pa konn konbyen moun ki asmatik, ou pa konn ki dezòd k ap vin fèt la. Paske ou menm ou pa ret la, ou vin ou fè yon dezòd, w al fè wout ou. Men kounye a la, nasyon sa nou vin gen la, se yon nasyon rat, se yon nasyon koulèv, depi moun yo vini, e m pa konn wè misye la non, epi tout moun kou rantre anndan. Au Canada, à un moment de la durée, la gendarmerie pa t gen kapasite pou l te rezoud pwoblèm banditism nan peyi a. Se sosyete a ki te kanpe ki di sa nou p ap pran nan men yo. M ap esplike w, gen yon pakèt bann moun ki gen yon diskou demokratik la k ap touche. Men se ou ki pèdi pitit ou. Se pitit ou ki pa ka al lekòl. Ou peye lekòl la wi, men pitit la pa ka ale. Moun y ap touche. Lè yon moun de byen tonbe, pèsonn pa pale. Kou se yon vakabon k tonbe, tout moun tonbe pale anpil. Paske moun ap resevwa lajan nan Human Rights Watch k ap sòti nan peyi blan pou kenbe mizè, pou kenbe dezòd la la. Boujwa ap finanse malere anba nèt ki pa jwenn ankenn lòt kote pou l manje, manifestasyon vin tounen yon pwogram pou li paske se la l fè yon ti kòb. Epi moun k ap goumen pou yo wè si y a kanpe, se yo menm sèlman y ap touye. Konbyen gran nèg ou janm tande k tonbe nan ensekirite? Ouvè bouch ou reponn, kapon, osinon leve w al lakay ou. Konbyen moun ou konn wè ki gran nèg epi w tande ki tonbe nan ensekirite? Anwo nèt ap finanse anba nèt. Paske y ap aplike yon politik. La politique de Franklin Delano Roosevelt, ki di se pou yo separe peyi a, pou moun a pye pa vle wè moun nan machin, pou moun a soulye pa vle wè moun pye atè, se pou peyi a rete divize, paske si nou kite peyi sa a kole tèt li ansanm, nou p ap ka kenbe l. E depi Franklin Delano Roosevelt fin fè bagay sa a, li lage yon foumi pikan nan peyi a. Anwo itilize anba nèt. Malere k achte yon ti machin dezyèm men, se machin pa l la k boule nan lari a. Paske se moun klas mwayèn nan ki pa gen dwa fè ankenn efò. Li pa gen dwa antre nan biznis, paske si l vin antre nan biznis, l ap vin yon elit ekonomik, l ap kapab konkiranse avèk moun. Fòk li ret anba, fò l ret kote l ye a, se konsomatè pou l ye, li pa gen dwa janm pwopriyetè. Yo prepare timoun nou yo lekòl, timoun nan prepare pou l al travay a moun. Men byeneme, se pou yo prepare w pou w viv. Se pou yo m al aprann yon metye, lè m fin aprann metye a, kounye a fò yo montre m ki teknik pou m fè, pou m kapab devlope m, tèt mwen anndan metye a. Nou moun ki al aprann yon metye, ki inivèsitè, fò w wè kijan ou ka akonpli tèt ou anndan pwofesyon an. Men moun yo fòme pitit nou yo ou jan, moun nan fòme pou l al travay a moun. Donk, li fòme pou l al fè lòt moun fè lajan, anpi li menm pou l rete yon salarye. Epi ti kòb yo ba li a, se mezi pou l manje, li pa fouti ka gon bèl kay. Anpi lè l gen 60 an, yo voye l ale, paske yo pa bezwen po sitwon an ankò, li pa gen ji. Anvan l gen 65 an pou yo ba l pansyon l, y asire yo ke yo revoke l. Ke m eksplike yon pawòl. Si tout moun ki gen lespri ann Ayiti te konprann sa sa vle di, fòmasyon dantrepriz. Fòmasyon dantrepriz. M se yon kontab, kijan m kapab itilize kontabilite a pou m reyalize tèt mwen? M se yon jesyonè, kijan m ka fè pou m reyalize tèt mwen? Petèt ou gen dwa lekòl avèk yon moun ki gen lajan, moun ki gen lajan ap jwe domino, l ap jwe bakara, l ap jwe sesi sela, l ap dòmi dòmi l, epi l ap veye nan klas la kilès ki fè gwo mwayèn, paske li menm li gentan gen kòb pou l al envesti, l ap chèche moun ki pi fò a pou al travay avè l. Donk, depi lekòl, li gentan pran kilès ki pi savan pou al vin domestik li pou yon salè. Travay avèk moun prèske vin yon mechanste paske lèzòm twò mechan. Tout redi ou redi, ou pa ka jwenn lè debou. Epi gen yon lè k rive menm lwaye kay ou pa ka peye ankò. E chak jou k pase, se fèb ou vin pi fèb. Ou pèdi kouraj ou. Pitit ou pa ka fini lekòl. Timoun yo oblije pati isi, pati laba. Gen de lè se kanntè yo oblije pran. Paske anwo ap finanse anba nèt, epi ou menm ou nan mitan, ou pa ka fè yon pwogrè. Si pa gen yon fòs ki vin di non, mwen di ou mal pa gen fondman. Mal pa gen bafon. Moun k ap fè mal, tank li pa jwenn yon fòs ki di l arete, l ap kontinye. Sètadi nou tout la, nou se yon pakèt bann pijon k ap tann kilè pou yo vin chache nou. Menm jan avèk Salomé Charles. E li gran tan pou nou konprann se pa Bondye ki di sa. Li gran tan pou nou pa konprann ke gouvènman yo, yo la pou garanti enterè boujwa ki mete yo. Èske w te gen kòb pou finanse eleksyon? Reponn mwen. Non sèlman ou pa gen kòb pou finanse eleksyon, men yo met nan tèt ou avèk fòs ke politik se bagay moun sal, ou p ap al vote. Menm si w te vote, vòt pa janm met moun o pouvwa vre. Se pèp ki rive nan nivo de konsyans ki kanpe l di non, nou p ap kontinye aksepte sa. Li gon jan pou l fèt. Ni an plen moun k ap pipi nan sal la la. E konsa nou konprann delivrans la ap vini an. Et moi, je vous dis que Dieu dirige directement les armées des cieux. Nan Ezayi 45, vèsè 12, Bib la di, Letènèl k ap pale, c'est moi qui ai fait la terre et qui sur elle a créé l'homme. C'est moi. Ce sont mes mains qui ont déployé les cieux. Et c'est moi qui ai disposé toute leur armée. Men byeneme, Letènèl kwè nan fòs defansiv ki jis. Letènèl kwè nan fòs defansiv ki jis. E maten an, Bondye poze yon kesyon nan Ezayi chapit 3 vèsè 15. De quel droit De quel droit foulez-vous mon peuple? De quel droit écrasez-vous la face des pauvres? Dit le Seigneur, l'Éternel des armées. Machin sa a ki konstitiye pou prije Ayiti, pou fè klas mwayèn nan tounen popetwèl la. E se li menm Letènèl poze kesyon sa a nan Ezayi chapit 3 vèsè 15. Se pou w al gade l ou menm a je w, e se pou w li l avèk bouch pa w, pou w pa konprann se pawòl pa m li ye, e se pou w di l jodi a sou Facebook, sou YouTube, pou lemonn antye tande l. Letènèl pale avèk boujwazi sa, li pale avèk entelektyèl k ap pran lajan nan men boujwa pou ekri liv, k ap miltipliye manti san fen, y ap resevwa lajan, y ap resevwa pri, y ap mete estati yo lan peyi yo pou fè moun konprann yo se yon afè, epi yo gon demi verite pou tout moun ka kontinye koute yo, y ap masakre la mémoire et le mental d'un peuple. E Letènèl poze oligarchi ayisyèn sa a kesyon. Li mande l nan Ezayi chapit 3 vèsè 15, De quel droit foulez-vous mon peuple et écrasez-vous la face des pauvres? Li l pou mwen, silvouplè. Dit le Seigneur, l'Éternel des armées. E mwen m mande w sa o non di Sentespri. Sòti la a avèk kesyonman sa a, kite l kontinye nan tèt ou. De quel droit foulez-vous mon peuple? De quel droit écrasez-vous la face des pauvres? Dixit l'Éternel des armées. Ke Bondye beni w.